Lorsque la dictature règne en maître, la résistance est un devoir. Le 13 janvier 2020, le président de la République, Monsieur Jovenel Moïse, à travers un tweet ke li lanse, li tante semer la confusion pou l te kapab manipile opinyon piblik lan. E li ta fè konprann ke parleman kadik e ki pizè, li di ke l konstate le renvoi des deux tiers du Sénat de la République. Tout de suite aprè, ebyen, genyen des interventions ke nou te fè e au regard de la loi, nou te fikse pozisyon nou, non sèlman kòm vice-président en exercice du Sénat de la République, avec d'autres collègues comme des sénateurs en fonction. Nan respè lalwa e pou respè ke nou gen pou enstitisyon peyi nou, malgre plizyè traktasyon ki t ap fèt, nou te fè an sòt ke nou te adrese des requêtes a enstitisyon sa yo. Notamman, le Conseil électoral provisoire, e nou te sezi, voyez bien, les tribunaux correctionnels, e nou te sezi tou, ebyen, tribinal sa yo, ebyen, nan plizyè atribisyon, e le tribunal des référés a été saisi. Nan volè politik la, prezidan Jovenel bezwen gen yon boulva nan men l pou l pa gen kras kontwòl ki ka egzèse sou li e pa konsekan fòk palman an disparèt. Prezidan Jovenel genyen de delenkan anndan sosyete a, de moun ki nan kidnaping, ki nan vòl ke l vle pwoteje e l konnen genyen rapò ke n genyen nou rann piblik e ke n ap rann piblik, li vle touye yo dan lèf, tiye yo dan ze, tiye ti poul la anndan ze a. Le président de la République comme le sénateur de la République, li dwe au-dessus de tout soupçon. Yo di menm la femme de César ne doit pas être soupçonnée. Nou menm nou di ak prezidan Jovenel, écoutez, vous avez un mandat, nous autres nous en avons un aussi. E piske n gen manda pa nou an, mwen m te di l, manda pa m nan lè Lwès te ban mwen l, se Kòniyon, se Pwentarakèt, se Fonvèrèt, se Tigwav m t ale, m t al pale a moun yo pou m di yo te ban m pou yo ban mwen manda nan 20 komin anndan depatman an. Se m pa t ale Twou di Nò. Se isi a ki ban mwen l. Pèp ayisyen an gen dwa gen pwoblèm avèk palman an. Paske palman pa t toujou à la hauteur de tach li. Mwen menm senpleman jodi a n ap di fort de la décision du juge ki li menm rekonèt notre statut de sénateur puisque nou t al devan n kòm sitwayen. Li rekonèt stati sa puisque à partir du fait ke l rekonèt li e li etabli jisteman diferans endepandans ki ant 3 pouvwa yo e li di yonn pa ka aji sou lòt, li d'un revers de main rejte konsta ke prezidan an te fè nan tweet li a. E fort de desizyon sa yo, n ap di popilasyon an ke nou la. Nou te di n ap retounen e nou la. Nou la jodi a, men nou pa la pou nou vini dèyè avantaj finansye. Nou pa vin chèche sa. Yo te mèt kenbe chèk yo, yo te mèt kenbe sa. Nou vin travay. Paske gen travay pou nou fè. Gen travay ki te kòmanse. Premye travay, èske nou konnen ke dezyèm rapò Kou dè kont lan, ki dirèkteman endike prezidan, minis, nou konnen rapò sa a, li nan Sena a la a? Rapò a nan tiwa Sena a. Rapò a poko vin devan Asanble a. Rapò a dwe vin devan 19 la pou nou voye l devan lajistis. Èske n konnen ke rapò Dermalog la, li prepare, li remèt an desanm lan, e ke rapò sa a nan tiwa Sena a? Èske n wè poukisa yo te vle ret 10 senatè? Pou senatè Dumont te ka izole, l pa t ka fè travay li? Alò ke nan konferans dè prezidan, senatè Dumont se yonn nan moun ki te toujou ede nan kesyon Dermalog la. Yo pa vle Dermalog la parèt, donk yo te bloke l, donk nou retounen pou Dermalog la, li ka al lajistis. Èske n konnen ke nan Sofiday, ane dènyè lè n denonse l la yo potko bay kòb? Èske n konnen yo prepare kòb pou yo bay Sofiday? Èske n konnen konsèy d'administrasyon Sofiday la, se konsèy d'administrasyon Agritrans lan, ke Kou dè kont mande pou lajistis arete a? Èske nou konnen dosye sa yo pandan nèg ap pede pale, nou konnen se dosye sa yo ki bloke, ki fè ke nou pa la? Èske nou konnen nan Nòdès kay prezidan an, lanpadè ke yo pa t janm mete a, kòb yo te pran yo? Èske nou konnen ke dosye sa a, li la nan tiwa a? Èske nou konnen ke dosye Komisyon Jistis e Sekirite te travay sou kesyon kidnaping, tou sa? Èske nou konnen ke dosye sa yo bloke paske pa gen asanble? Èske nou konnen ke tout dosye sa yo bloke, plis nou menm, fò nou travay sou dosye sendika lapolis la, revandikasyon polisye yo. Nou menm ki la, se pa yon lit ke n ap mennen pou nou, men se yon lit n ap mennen pou lòt jenerasyon k ap vini an. Nou tout gen ase de responsablite de travay pou n fè. Men si n ta lache priz jodi a, se kòm Jezikri ta di l, gen de bagay, si w ta fèmen bouch ou, fòk wòch yo ta pran pale. Èske nou konnen desizyon sa a se klèman yon pa vè la diktati? E kijan nou rezime l? Kijan nou arive a konklizyon sa a? Lè ou genyen yon DG lapolis ki AI, li pa pran okenn pouvwa nan men palman an, sa vle di yo ka retire l kenpòt ki lè, mete l kenpòt ki lè, li oblije asijeti l a pouvwa egzekitif la pou fè sa l vle a, jan l vle a, menm si yo fè l tounen yon maryonèt. Lè ou genyen yon konsèy BNC ki AI, e ke li pa pran pouvwa l, li pa gen manda 3 zan de paleman pou l konnen, li gen yon manda 3 zan l ka fè isit, fè la, li pa bezwen fè sa w mande l la, paske li gen lòt moun pou l reponn a yo menm, ebyen kounyela li oblije fè tout sa w mande l, paske w ka retire l kenpòt ki lè, li tounen yon maryonèt. Lè w gen yon konsèy brh ki AI, ki gen pou l wè sèlman a egzekitif la, ki pa pran 3 zan manda nan men Sena Repiblik la, kote ke lè l vin la n ap poze l kesyon, la konnen l ka jennen avèk kèk kesyon, a, pito l fè afè l pwòp, lè sa a li ka tounen yon maryonèt. Lè w gen yon pakèt anbasadè ki p ap pase la pou n di sa pa bon, sa bon, ban m gad dosye sa a, kòman sa ye, e se favè egzekitif la fè l nome yo, yo pa pran pouvwa yo nan men Sena a ki fè yo ka kanpe tèt dwat, Yo ka tounen maryonèt. Lè ou genyen yon gouvèneman ou gen yon pakèt minis ki demisyonè, ke ke egzekitif la ka ranplase, remete jan l vle. E chak jou yo fè nan pouvwa a, se paske egzekitif la wè yo byen, y ap tounen dè maryonèt. Lè yon grenn moun gen pouvwa pou l fè tout moun sa yo tounen maryonèt, li tounen yon diktatè e tout lòt moun yo, y ap viv nan yon diktati. Men rezon ki fè nou di bon, Nou pa ka fè peyi a sa nou menm. Nou p ap rantre nan konpwomi. Nou pa pral pale avèk pèsòn. Nou p ap fè ni agoch ni adwat. N ap pran chemen lalwa pou ke nou di, Nouvèl Ayiti anpil moun t ap di a. E pa paske ou pa senatè, kesyon an pa konsène w non. C'est le moment tant attendu pou nou lanse sinyal pozitif vè eta de dwa ke n ap chèche a, pou n rive nan nouvèl Ayiti nou toujou ap di k posib la. Jodi a l posib, n ap travay pou li, n ap tann kolaborasyon tout moun pou ke nouvèl Ayiti a demare lè n ap fè valwa eta de dwa a pou n pa soumèt nou a nenpòt kèl sitiyasyon.